Sécurité des personnes, sécurité des biens et infrastructures, sécurité alimentaire et liberté de circulation sur tout le territoire national. Nan sans sa, mwen gen yon panse espesyal pou tout viktim move zak bandi ki kontinye ap simen tristès ak dèy nan mitan popilasyon an. Yon popilasyon ki viktim 2 fwa, sa k mouri anba bal kriminèl, sa k blese, fanm, jenn fi ke yo vyole epi ki oblije kite kay yo. Lè yo pa boule yo, nou pa ka fèmen je n sou manman ak pitit ki kouri kite tout sa yo konstwi pandan tout lavi yo.